Ey, ou menm zanmi, mwen swete w gade videyo sa kòmansman jiska lafen. Ou p ap regrèt, li gen yon bèl leson ladan ki vrèman atiran. Welcome zanmi. Mezanmi, men m pral marye la mesye, m pa gon grenn fanmi mwen ki vin nan maryaj sa. Hey! M t ap bouke malase papa. Pou m pral marye tandiske bagay bon men tonton m nan menm bagay li pa rele m menm si ke m konnen m antò m pa ye lakay li men misye ta eseye rele m bagay menm si m konnen granmoun pa janm bese devan timoun bese devan timoun vre men mezanmi fò m rele tonton m paske m pral marye si nan mande a ou pat vini men m kwè nan maryaj la fò ou ta vini m pa san fanmiy dekwa mezanmi. Fò m rele, fò tonton m nan, fò m rele bay, mwen wè madanm mwen moman an la li pa bay menm. Manzè, m wè manzè kanpe sou yon sèl stil maledve, moman wo la, m pa konprann li menm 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 menm. Menm menm. Mesye. Tèt chaje. E ou menm? Cheri, sa k genyen? Tout bagay m te mande w la. Kisa bebe? Ou mande m kisa? Bebe, paske m pa gen kòb, m konn sa, sa. Paske w pa gen kòb. Sa w ap vin di m la? M pa bezwen konn anyen nan sa w ap di m la. Paske w pa gen kòb. Dat m mande w bagay, ou pa janm ka ban mwen l, w ap di m ou pa gen kòb. E pa se pa panse m pa panse a sa non bebe. Men si m te gen kòb, èske e konsa m te ye? M pa renmen bagay sa. Nou menm fi, m pa konprann nou menm. Sa vle di, se, ou mande m, ou mande ti telefòn nan ou mande m nan, m poko ka ba ou l la. Sa vle di, e pou sa ou oblije ap reyaji avè m konsa menm? Ah ah! Gade yon koze, dat m mande w yon bagay ou pa janm ban mwen l, kounye a la m vin mande w li, w ap fè m esplikasyon. Kisa bay cheri, m pa gen kòb bebe. Fò, Ou pa gen kòb? Bon, nan moman nou pral marye a, poukisa e lè sa w kanpe sou bi sa? A, ok, nan kisa, ok, lè m pral marye ansanm avè w, m pa bezwen telefòn fè foto? Cheri, m konnen bay la, men m ap jere sa pou ou. W ap jere sa mwen? M ap jere sa pou ou kanmenm, kanmenm fò w jwenn telefòn nan, m konnen bay ou mande m yon bagay, men fò w tann mwen tout sa w mande m, èske m pa ba ou l deja? Lè w t ap pale avè m, sa w te di m? Ou di m ou gen bèl kay, ou gen machin, ou gen moto, mwen m pa wè yo. Men wè, e maladi m te fè a ki fè m vann yo cheri, mwen te wè yo. Non, m pa wè yo. E paske m te malad bebe. Men fò. Non, m pa wè yo. Kòm, nou menm kòman m fè bay konsyans konsa? Tout sa w mande m ba l, kounya lòt ti telefòn. Tout sa. Kyèt men, ou bay pwoblèm. Kisa w ban mwen? Ou pa vo m anyen, ou pa itil mwen non. W ap vin di sa, ou pa itil mwen anyen. Ok? Be, ba l cheri. Sa gen pou di m? Gade, yon bagay nou pral òganize la. Tonton m nan, m t ap pale a misye, ou konnen, e dezole m t ap pale avè w la. E misye kanmenm, paske nan mande a, menm si misye pa t vini, m pa t gen okenn fanmi mwen, men ou konnen, m t ap pale a misye avanyè. Fò ke ou fon ti pale a misye, paske m anvi pou wè, menm si w fanmi mwen menm, paske ou pa rekonèt okenn fanmi mwen, m ta renmen pou wè misye bebe. Pou mwen misye, sa pral di avèl? Kòman sa pral di avèl? Bon fanmi mwen pral pale avèl la, sa pral di avèl cheri. Li k pral baw kòb la? Li k pral achte telefòn nan ban mwen? Se pa li k pral achte cheri, men fò w ka konprann. Sa m pral di avèl? Kijan sa w pral di avèl la? M pa, bon, shit, sa ki sa, sa m gen m di a tonton lan? Kòman sa w gen? Tonton lan ap vin pale m de li a. Sa m gen m di avèl? M pa gen anyen pou m di avèl non. Bebe fò pale avèl, fò, èske, fò, tonton, èske m pa pale avèw mwen? Lè m te renmen ansanm avèw mwen pa t tonton, m pa t wè ni tonton, m pa t wè pyès moun. Men cheri, marye nou pral marye kounya. M pa bezwen konnen. E pa de la kesyon de renmen, men marye nou pral marye. M pa bezwen konnen, m pa bezwen tonton, m pa bezwen matant, m pa bezwen anyen. Kijan cheri? M pa yon moun san fanmi bebe, fò w wè fanmi mwen. Fò m wè fanmi w? Wi, fò w wè fanmi mwen, se kòman kijan. M pa bezwen konnen fanmi w. Kòman w pa bezwen konnen yo? E mwen, èske m pap janm kanpe devan yon tonton ni manman w pou m di bagay sa non? Monchè m ale tande. Kèt. Bon mwen madanm mwen kanpe se yon sèl bagay moman yo la. Tandiske tonton menm papa m pa la se tonton sa nan men misye m leve. Kanmenm fò m fè l pale avè madanm mwen paske bon m renmen fanm nan Bondye. Bondye chanje l pou mwen non Senyè. Madanm mwen gon sèl maledve, bon m pa konprann li menm. Piga l fè m wont devan tonton m non Bondye lè ke l vini Senyè. Humm fò m rele tonton m nan paske m te gen pou m pale a misye. Fò m fè sa wi. Bon cheri, ban m di w yon bagay, a chak fwa gen kèk bagay m anvi fè pou ou, men santi gon bagay k ap mare m. Ki bagay ou santi k ap mare w? Bon, Monchè pou m ta byen di w, paske Lòt fwa, m gen yon panse, m di m ap achte yon moto pou ou, epi m di non. M di pito m achte yon machin paske pousyè. Sa w panse? Wi. Mèsi. M pa t swete sa. E wi. Ki vle di, m panse pwochèn fwa, w ap aranje w kanmenm. E, epi tou, m pa wè Babyson non. Menm mwen m pa wè l depi avantyè. Babyson fin di m yon bagay lòt fwa. Men m pa konprann. M pa konprann sa k ap pase a. Men, ou pa gen anyen ansanm avèk Babyson? Non, m pa gen anyen ansanm avèk l. Mwen avèk li toujou alèz. Babyson te konn ap rele m 3 fwa pa jou, li vin pa rele m ankò. E li gen papa l ki pa menm Ayiti, papa a te fin sòti l kite l la menm. Nya, Babyson lage kò l nan lari. Li nan fi. Konn se ti gason li ye. M pa ta rete kwè sa se yon pwoblèm si l ta nan fimen. Fò l ta ba nou respè a. Anpil respè. Si menm ke li ta pale a yon fi, pa mennen fi a devan nou. Men, Babyson tou, se yon timoun ki trè saj. M pa ta rete kwè pou l fè yon bagay konsa non. Menm ke li pa ta di w sa, men li te sipoze di w sa. Men non, paske li pa vin lakay la, m panse se yon pwoblèm li gen ansanm avè w. Non, nou pa gen anyen. Paske m panse si Baby pa ta eseye menm yon jou ankò. Pa degaje l. An pou y ale, se vrè. Mwen m pa ta swete sa tou. Kòman se vre cheri? Mwen ou se tonton l ou ye. Si l vle. Alo baby. Babyson? Sak pase menm Babyson? Bon, m pa janm wè w menm, matant ou ap mande pou ou, sak regle menm? Non, ou te di m yon bagay, men m pa janm wè w ankò, sak pase menm? Tonton, ou konnen nou poze la. Bon, tonton, e, pou yon bagay m rele w la, e, e, ou konnen m pral marye. Mwen pran sezi. E m te rele w pou n te ka fè yon ti planifye avèk madanm mwen. Paske kanmenm, paske nan lè mande a nou pa t la, men kanmenm maryaj la fò n fè efò pou n la. Paske m t ap kontan anpil. Wi, fò n fè efò pou n la. E tonton, ni matant mwen tou. Wi tonton, se sa. Paske kanmenm e mwen menm avèk madanm mwen n ap pale. Paske kanmenm fò nou la paske m ta renmen pou n ta la paske se nan men nou m leve. Se nou menm mwen konnen. Apre Bondye, apre papa m, se nou menm ki elve m. Si ke m pral marye, menm si m konnen m fè dezòd vre, men fò nou la paske. Wi tonton. Men banm di w yon bagay, men ki jan de moun li ye menm? Paske matant ou son moun tou ki pa malelve. E si non plis tou tonton se la l te kite w. M pap dakò pou l pran w pou on moun epi pou ta vin mete bò kote nou epi pou moun nan malelve. Ou wè sa m di w la? Paske w konn fanm malelve se tchaka sale l ye. Èske l pa malelve? Depi l pa malelve, oke dja m pa gen pwoblèm. Ou mèt vin ansanm avè l, n ap pran nan men w. Men kounye a la, fò l rejwenn m rejwenn ansanm avè w, nou pral lakay ou a kanmenm. Epi pou w fè m wè l, pou nou fè ti pale. Paske m rete kwè, kanmenm, kanmenm, fòk li ka pale ansanm avè nou, fanmi l yo tou. Depi w te chita pale ak fanmi l, fanmi l dakò, se ke w renmen fi a. E m dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. E n ap rive sou ou kanmenm. Kòm w ap rele nou, m ap tann apèl ou. Dakò? Ok. Anben, ou konnen, bagay yo se konsa l ye. Ok? Cheri. Wi. A kiyès ou t ap pale la? A Babyson. Babyson te oblije pale avè l. Non cheri, wa eskize m. Paske menm lè, bon, wa m fè yon gwo dezòd, m pa t sipoze pale konsa devan w. Paske Babyson fin di m yon bagay, sa ban m pwoblèm anpil. Paske papa l pa Ayiti. Men li ban, li vle ban m pote yon gwo chay la m pa ka sipòte. Men, antanke manman l p ap viv, se ou menm mwen ka ranplase kòm manman l. Bon, epi lòt vin di sa cheri. Bon, se sa k fè Babyson mawon lakou a. Babyson nan fi li kite lakou a. Li kite lakou a pou sa? Oh! Babyson di m konsa li pral marye. Li pral marye? An. A ki fanm? Yon fanm li jwenn nan lari a. Depi fanm nan maledve mwen m pap pran l non. Si Robinson se lakay la li te rete vre, li te rete kwè se lakay la li te, li pa t ap janm ap fè sa. Li tèlman maledve, li pa respekte m. Menm ke ou pa chita vrèman, men li te sipoze vin pale ansanm avè m de sa. Baby, li pral nan lòt pwoblèm. Mwen la, se rele y ap rele m. E ann ale. N ap tou fè efò pou n wè si n a rive, dakò? Wi, ok cheri, n ale. Ann ale. Ase fò m aranje sa. Baby. Baby. Ou konnen n ap fè se nou pral pase anba nan biwo an, epi n ap pran kòb la, paske ou konnen m te fè yon pwomès. Wi baby, m konnen ou te fè pwomès. Ok, jis pou nou kapab aranje sa, m panse kanmenm, kanmenm, jodi a n ap rezoud li kanmenm. Mwen panse nou va rezoud li pou jodi a baby. Men ou pran ti fanm tankou m pa ta kite w ap mache atè. Toujou? Wi. Mesye o, pa matant mwen, paske m tande w gen maryaj. Maryaj sa misye banm pwoblèm wi. Misye pran matant mwen pou m ka konn sa l fè mwen, si m pa konn si l poko prepare flè yo, m pa konnen menm. Fò m matant mwen pa pou dat, li poko janm ka ban mwen. Ou konnen jodi a m te pwomèt ou ke m t ap fè yon bagay pou ou? Wi cheri. Enben jodi a n ap ranpli misyon an kanmenm. Ou sa wi? Wi bebe. Dakò. Paske m panse ak sa kanmenm. Ou panse ak sa kanmenm? Wi. Oh, sa demwazèl sa genyen? Bon, m ap pase avèk mennaj mwen, epi se konsa ou reyaji? Epi ou frape l, ou frape l, kòman l pa pale ansanm avè w la? Gade w tenten. Kote w wè tenten an? M ap pase nan wout mwen, m nan wout mwen. Nou menm nan nou nan lari a. Ou sou kou yo, tenten atè a. Nan lari a nou ka damou. Wi, nan lari a pou nou damou. Ou fache? Nou frape m kounya nou dèyè bat nan men ti sa. Èske w fache pou sa cheri? Men cheri fò w dakò ou antò. M antò menm nan. Wi ou antò. Mwen m ki antò a? Wi ou antò. Antouka ou pap dakò non. Bon ou menm ou sèl kap mache epi se konsa ou gaye kòw nan lari a. Oh kòm m pa gaye kòm nan lari a. Lari a e lari leta li ye wi. M konprann wi. Mèsi. Wap rive pi devan wap fè sa, wap konn se menm nou menm nan, wa rejwenn aprè. Oh wi, yap souflèt ou pi devan. Non, m pat panse sa pou li menm. Si yo te bat li la, paske la gen moun ki ta pran pou li menm. Ti wòch m tap ba li. Mwen grangou te pouse ba li la. Se pa bon menm menn. Yo men, moun te wè manzè bò la nan katye bò lakay la. Nou tire kò nou la papa. Manzè pa moun menm non menn. Ah yo menn bay. Ah gen tande menn. Yo pa pwoblèm frèm. Dakò. M panse nan zòn nan la wi bebe te di an. Ke li di nap rive, nap kanpe tann li kote li te di nou kanpe an. An nap tann li kote li te di nou kanpe an bebe. Egzakteman, paske fòk nou jwenn li, paske depi wè m pèdi jou travay mwen, fòk m ka jwenn li. Fòk nou jwenn li bebe. Wi, an nou kanpe la, paske ou konn solèy la yon ti jan, nap kanpe tann li, ok? Wi ok bebe. Pa gen pwoblèm. Pa banm manti menm. Li pa ka ban nou manti paske li kwè ou pèdi jou travay ou. Baby, baby sa ou konn fason, ou konn fason. E ou konn fason ki jan m fonksyone tou. Vwala. Wi, paske ou konnen sa gen yon pwoblèm ladan l, si Davidson ta ba nou yon. Oh, tonton matant, matant, oh, men mwen, kòman nou ye la? Ah, m la matant, ou konnen. Kounye a m ap pale. Bay, m konnen, tonton, bay, m la m poze. Kijan bagay yo ye menm? Ah, m konnen matant, m konnen menm si m fè gwo dezòd, men m kwè n ap wè dezòd yo. Tonton, kòman te esplike m? Wi, tonton, bagay la, te bon, anndan la m rete a. Anndan la ou rete a? Ya, ou konnen bagay la, m ap travay pou kay la la, ou konnen m nan yon ti travay la. Ok. M oblije konnen bagay la, maryaj la, maryaj la kou la, matant, menm si m pa di w sa. Ou pa di sa, pitit gason. Ah, menm si m pa di w sa, men ou konnen bagay maryaj la, maryaj la, bagay la, sa vle di konnen n ap jere kèk bagay la. Men ou pa renmen matant ou menm non. Men, èske ou konn pitit de moun ou pral antre nan fanmi? Ah, bon, matant, ou konnen. Se sa k gen. Dat sa, e ou menm, banm di w, sa w vo menm? Kisa cheri? Kòman w pale? Kounya la, men w gen fanm, e fanm sa w bay kòb la? Ki fanm m ap bay kòb la cheri? Ou pa, kòman, poukisa w pale konsa? E nèg sa? Kòman, kòman sa? Anba dyòl bebe sa fè dyòl ou a. Sa sot pran la, Talè, talè, Davidson. Non, Ki moun li ye? Moun pa l ye oubyen? Tonton, ou pa bezwen bay. Non, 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 non. Pa di m pa bezwen pale. Se pa konsa ou ta sipoze ap pale. Gèt, poukisa w vin reyaji konsa la menm? E fanm sa, e sa fè w pa ka ban m kòb la? E sa fè w pa ka ban m kòb la? Kòman bay la? Sa fè. Pa dat pou achte yon bagay pou mwen, ou pa janm ka achte l. E fanm sa? Cheri. Se te, se, matant, ou pa bezwen pale matant. Bay, sa vle di bay. Cheri, poukisa w oblije ap reyaji konsa menm? Ki vle di, nou gentan wè bagay yo, Davidson, se pa moun konsa w ta pral fè fanmi. Si nou se yon moun ki edike vre. Sa pa edike. Sa pa edike. Li maledve anpil. Pafwa ou pa Ayiti, pafwa ou pa Ayiti, epi se konsa, se konsa, epi se moun sa ou pral antre nan mitan nou. Èske se konpa papa sa? Eskize m Toto, sa vle di bay. Se toutou m ye, poukisa w te oblije ap reyaji konsa? M kwè m di w non, piga w pale konsa avè m. A, ou anmèdan men. Shit. Gade toutou m poko ka konprann mwen sa vle di e pa fò mwen sa vle di. Non nou pap ka konprann ou la. Se pa nan stil sa frè m sa nou pral konprann ou. Se pa nan stil sa. Toutou m te eskize mwen e pa fot mwen. Non sa pa gen padone cheri. Mwen bon men jan de fanm sa yo mwen prezante devan nou la, devan fanmi lan. Banm di w yon bagay cheri. Depi son rele m. Li fin di m sa semèn dènyè. Men wè sa w fè la. M pa t rete kwè. Madison pale avè m kite travay mwen. Se tan pou l ap fin pale ak ou la. Poukisa w bay kalòt sa a? Sa k pase la? Ou konn sa l fè menm? Kòmè nèg ou ye. Non talè. Cheri w ap mal pale. Madison se mwen k tonton l. Sa se matant li. W ap mal pale. E bon kounya e love bon ou bal kalòt kounya la kounya se konsa nou pral ret nan yon kay ansanm. Jude poukisa w fè m sa men? E lè nou fè yon timoun. Yo sa e matant mwen a toutou wi men. Banm di w bagay cheri mwen m pa prete. Babyson degaje w ansanm avèk madanm ou ok. Cheri malè sou pa sou kont nou tèt fè mal pa sou kont nou degaje w avèk fanm ou. Donk gentan konnen. E m konnen pa fò w e m ap ba l mesaj la pou w tande. Paske m konnen fanm malelve se tchaka sa li ye. Yo, wè sa w fè la men. Wè sa w fè la, wè kounya men, wè kounya mwen fè tout, mwen fè fanmi mwen byen. Kounya, wè sa w fè ret avè w, pa rele m nan telefòn ankò tande. Pa, e kòman e pa fòt ou a? Kòman m ta reyaji konsa, ou pa reflechi men, se kòmsi bagay m di w malelve sa w ap kite l la. Sa vle di bay, wè ou pa bezwen. Maryaj ou pa marye, se pa se a papa ou pral marye la, se a manman ou pral marye. Pa rele m nan telefòn, aprè de zafè, fwa pa janm rele m nan telefòn tande, sou moun. Poukisa w di sa? Men tout malelve mete m mesye. Pèdi maryaj mwen. Mesye, malelve sa, banm di je nou. Banm kite l. Ou menm zanmi k ap chwazi yon moun pou fè vi w, pa kite se emosyon ki pouse w a fè chwa sa a. Se depi nan renmen pou w egzamine moun nan, pou w wè èske se yon moun ki sosyal, èske se yon moun ou ka prezante fanmi w. Si se pa sa, w ap regrèt zanmi m. Ou menm k ap gade videyo sa, like, kòmante, pataje l pou plis moun.